fiolo ansanm. Frè levanjil ak sè levanjil sa yo. Lòtrejou m kontre l lakay la, e priye l t ap priye. E kounya, li, Jan pati, yo vin rankontre la, y ap pale. Pa gen pwoblèm, m ap kenbe nou kanmenm. Enhen. M al nan wout mwen. Bon, se bon priyè mwen. Bèl moun k ap fèt. Tout bagay. Ah, bon, nòmalman cheri, ou konnen m felisite w anpil. E Bondye kwè sa w te fè pou mwen an. Kòman w fè entèlijan konsa? Se pa sa, m te chwa madanm mwen wi. E vre? Aprè li pa t pale avè m menm de sa menm menm menm. Bon, m l wè se priye ou t ap priye nan kay la, sa l ta pral di? Li di konsa, li di toujou dwa ban nou ti lapriyè. Li konnen nou pa konn sa k ap fèt la. Waw, sa fè m renmen w anpil. Paske w entèlijan. Mwen m pap ka rete anpil la. Ou ale? Kot mari w? Li la menm. Li la? Ok, pa gen pwoblèm. Paske l konnen m pa t ap rete. Ok, dakò, m kontan wè w anpil. Dakò. Yon lòt fwa. Dakò. Mèsi. Li ok. Ti anfòm mèsi. Madan marye. Madanm wi. Oh, ou pa t wè m? Kote w te ye la? Kòman kote m te ye a? Kote w te ye menm depi maten? Oh, kòman dlo m di w m al achte nan makèt la? Depi maten yon dlo a achte. Wi. Sa vle di kounye a w ap vin lakay ou depi maten yon dlo a ki mennen tout bagay sa. Kilè m soti la menm? Bon, gen 30 minit depi m soti. Pa ban m manti non. Kote w te ye? Bon, w ap vin ban m manti. Kote w te ye? On dlo m di m sot achte men dlo a. Sa vle di depi maten yon dlo a achte nan men kay kounye a w ap vin lakay ou. Bon, gen 30 minit depi m soti, pa fè m sa. M te lakay mwen wi, kote w te ye menm? Ou te lakay ou, kilè m te soti a, m t ap soti. Ou te di w t ap soti, sa vle di, paske w te di w ap soti, nan lè sa w ap antre. Kòman? Ou pa gen yon kote w rete? Lakay mwen mwen te ye, lakay mwen m prale. Franchman, franchman m regrèt. M regrèt. Sa w regrèt? M regrèt. M pa t panse si se yon jan de moun konsa ke m ta pral marye avè l. Ki jan de moun mwen ye? Pandan 10 an maryaj, e sa w ap remèt kounye a? Kisa m remèt? Pandan se tan m di w m soti m al achte yon dlo. Yon dlo a achte k pran tout tan sa, tout jounen an priye, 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 m pa janm wè sa priye fè pou ou non. Ou gen rezon, ou mèt ale. Ou mèt ale. Shit! Poukisa rad sa yo la? M ap chita tann Jan la, m ap tann li pou m wè avèk ak ki figi, ak ki vizaj l ap vin gade m la. Kijan l ap parèt sou mwen? An, lè m te vin la, yo te pran pòz y ap priye, y ap sesi a. Hey! Kite m pa pale tande, van ka pran koze m. M p ap retire bagay sou mwen, m ap tann li la. Cheri, kijan w ye doudou? Sot sou mwen. Oh, sa w gen chouchou? Pa manyen m. Sa k pase? Monchè, e pa w leve men nan figi m. E men sèlman m ta leve nan figi w. Antre nou epi e sa w chwazi fè jodi a. E men sèlman m ta leve nan figi w, m ta fè w plis wi. Men cheri, kisa m fè w? Chita pou m pale. Pa manyen m. M ap chita pa manyen m. Kisa m fè w? Jan ban m di w, ki kote w te ye la? M te nan lari cheri. Nan lari ki kote? Jis m te chita la m pa t ap fè anyen. M te sòti ay distrè m nan lari a, ay pran ti van. A kiyès? Pou kont mwen, men pouki tout kesyon sa? Pou kont ou Jan? Wi, men pouki rezon ou oblije ap kesyone m konsa? Poukont ou t al pran ti van? Poukont mwen, m di w sa deja. Mesye, ou pa kwè nan mwen? Pa manyen m. Oh, Jezi. Kisa m fè w? Kisa m fè w menm? M pa fè w anyen. M pa kwè nan ou. Je chèch odasye, m pa kwè nan ou. Sa w ap manniganse a, m ap konnen l wi. Kisa l ye? M ap konnen l. Notre fwa m pati, vini m vini an, m wè w avèk vwazin nan. Se priye nou t ap priye, oke? Avèk chemizèt. Ou byen di wi, se vre, men m te kouche cheri, m te kouche. Talè, oke, oke, m pa gen pwoblèm a sa. Ou wè m te poze w kesyon? Ou wè m te di w anyen de priyè? Ou pa t di m anyen, men kisa w wè m t ap fè tou? Wi, se paske m te wè w t ap priye. M ap chita la pou m tann li vini paske m pa konprann ki derespektan sa fè avè m nan lari a la. Li wè m ap rele pou l al fè diskisyon avè m o kote m te ye. Pandansetan m te di l konsa e sòti m sòti nan makèt la m soti m al achte yon galòn. M ap tann li vini. Men cheri m panse kisa w te wè m fè ankò? E priye, bon, vwazin nan vin priye ansanm avèk nou, ou pa la w sòti, m pa t ka di l ale lakay li. Men m pa di w anyen, jiskaprezan m pa di w anyen non. Antouka, kite sa cheri, kite sa, kite sa. Pa manyen m di w wi Jan. Kite sa. A fanm, ki fanm sa m te wè w avè l la? A ki fanm ou te ye la? Ou te wè m ak fanm? Ou serye? Genlè nan rèv mwen ye. M sanble m t ap reve. M t ap dòmi. Pa vre? Serye. Jan, èske w ka di m fanm sa ki fanm li te ye? Ki fanm li te ye? M pa t ansanm a okenn fanm. Ou pa t a fanm? Non. Fanm ki te gen, ki te gen ti kolan nwa e blan sou li, kòsay ki gen blan, woz ladan l, ki make beautiful la, ou pa t a fanm? Ou pa t a fanm? Ki kote w te ye ou menm? Ou pa t a fanm, Jan? Ki kote m te ye? Kote m te ye a? Kote m te ye a? E pa t la m te ye? Sa w te bezwen konnen kote m te fè? Sa w te bezwen konnen? Ah, ou kòmanse dispase limit. M kite w la, ki kote w te ye? Wi, m depase limit paske w gon bagay w ap manniganse nan lari a w pa vle m konnen. Ou pa vle m konnen. Wi, e kabann mwen ye. E kabann mwen. Pa manyen m. M ap di w, m ap di w kiyès li te ye. Tande m. M ap tande w byen wi. Se yon moun ki t ap mande m yon enfòmasyon. E pa tout enfòmasyon. Enfòmasyon ou kole kole avè l konsa, enfòmasyon. Yon machin t ap pase, kounye a yon kote Enben, Jan, kale fig met nan djòl mwen. Pi pre m E makak mwen ye. Makak mwen ye, kale fig. Ki kote w t ale? Kale fig met nan bouch mwen. Kale fig met nan bouch sa pa gade w. Ah bon. Kale fig met nan bouch mwen. Sa pa gade w. E makak mwen ye. Ou pa madanm mwen. Si m te madanm ou, si w te konnen m te gen, m te madanm ou, ou t ap gen respè pou mwen wi. M gen respè pou ou. Ou t ap gen respè pou mwen. Èske m gon lòt fi ankò? Jou vyen jou va, Jan. Jou vyen jou va. Wè w kòmanse pale anpil twòp. Franchman ou ka fè m. Pito kite la mwen. Paske Bondye tande m, jou m dekouvri sa w ap manniganse a mwen avè w ap dezòm pèdi. Ou konnen mwen. E w konn kiyès mwen ye deja. M pa bezwen, m pa bezwen fè pleonas kiyès mwen ye. Ou gen esplikasyon pou ban m fò w di m kote w t ale. M ap tann ou. Moun nan, moun nan dè maten ou pati, dè maten ou pati, di m kote w te ye, ki kaka m fè w, kòman, pale avè m non.